Mesye dam, bagay fanm ak gason, se pa bagay pou pran alalejè non. Jada, madan Will Smith, manman pitit Will Smith, fè misye wont atravè lemond tankou chen k pete nan nòs. Ebyen mesye sa li menm ki te deside tout lavi l pou l viv li pou Jada, mesye sa pa lontan la nou wè souflèt li bay Chris la, se yonn nan prèv misye te ka bay Jada. Li te deja marye avèk yon premye fi, epi li menm li te deja gon premye pitit avèk fi sa. Men, lè Smith te vin devni yonn nan meyè aktè ameriken, li te vle moun ki sanble l, li te vle moun ki nan menm nivo avè l. E sa k fè, li te kouri dèyè Jada, paske nan moman an, Jada se te yonn nan gran star entènasyonal. Ebyen, rapidman, Will Smith li menm, li te kouri kite madanm ni, abandone pitit li pou l t al fè vi l avèk Jada. Wè, le karma, le karma existe, mes amis. Ebyen, Jada li menm jounen jodi a, li fè konnen ke li regrèt tout vi l li te marye avèk Will Smith. Li di jou maryaj la, li tèlman kriye paske l te gentan wè li sur le point pou l komèt yon gran erè de tout vi l. Ebyen depi lè a, Jada pa janm sispann ba misye zoklo nan tout bò tèt misye. Dèfwa si w wè misye rete l strese, dèfwa si w wè misye rete li pa konprann sa l ap fè yo, se Jada k ap ba l zoklo. Men malgre Jada kouche avèk anpil atis, anpil ti jèn, timoun piti, misye li menm li toujou renmen l. E misye te menm anonse piblikman, li di maryaj yo a pa yon prizon. Si fi a li menm li deside pran plezi l, li pa ka deside kite fi a poutèt yon ti plezi l al pran. Ou konprann, yon ti plezi l al pran, ti plezi a fini, li pa ka deside pèdi madanm ni pou sa. Misye tèlman renmen fi sa. E fi a apèn deklare la ankò ke li menm avèk Tupac, yo te gen yon relasyon ki te tèlman soude, e se akoz relasyon sa ki fè li menm li te aksepte rete avèk Will Smith. Li menm, li te toujou di, li ta pi bon pou se te ak Tupac li te fè vi l. Nou konnen Tupac li menm se te yon gran rapè, men nou konnen tou se te yon vagabon fini nan langaj kreyòl la. Ou konprann, yon nèg lari, yon nèg ki toujou ap tire bal, y ap tire bal dèyè l, yon nèg ki toujou ap pete katouch. Èske Jada li menm se jan de moun sa yo l renmen? Ti brekè yo, nèg wong yo, ou konprann, rastamann yo, èske Will Smith twò swa, twò saj pou li? Ebyen, li vin rann Will Smith on ti jan firye. Li pase Will Smith lòd. W ap wè lè Chris te di pawòl la, li te fè blag la sou madanm ni an, w ap wè Will Smith t ap ri. Li pa t, sa pa t ba l pwoblèm. Men lè l gad madanm ni epi l wè madanm ni bay yon je, madanm ni bay yon min, yon vizaj, li di, en, si m pa reyaji, madanm mwen ka pa dòmi nan kay la aswè a. Li ka jwenn ti blòdè, ti blòdè yo. Ou konprann? Ebyen, bagay sa vin fè yo fè yon blag sou Will Smith. Menm Kodak Black foure bouch nan bagay la. Li fè konnen ke w ap detwi lavi nèg la, machè. Men, mes chers amis, èske nou wè, èske nou ka di m kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò? Èske Will Smith te dwe kite madanm ni avèk pitit li pou l t al viv avèk Jada, pou l t al fòse Jada, ki pa t menm vle marye avè l, marye avè l? Èske tou Jada li menm li gen rezon aprè l fin gen pitit a Will Smith pou l ap imilye misye, pou l ap pran nèg sou misye, pou l ap fè de bagay an piblik ki ap rann misye tris? Paske lè Jada li menm li sou chèn televizyon l fè konnen l kouche a nèg deja, ou wè de ran dlo ap kouri nan je Will Smith. Oubyen lè l di w konsa kèt li regrèt e pa Tupac li te fè tout vi l. Mes chers amis, kesyon an nan men w.